Yo fè konnen ke Rèn Elizabèt te sitèlman entoksike lè l mouri ke l te arive esploze nan sèkèy li. Men, èske se vre? Eksplozyon an se te yon egzajerasyon, men entoksikasyon an se te vre. Nan sezyèm syèk la, standa bote a se te gen yon po blan tankou pòselèn. Rèn Elizabèt te konn konsa grasa yon poud ke yo rele cerise vénusienne, ki te yon melanj plon ansanm avèk vinèg. E pou lèv li yo, li te konn itilize mercure. Pou l demakiye, li te konn itilize plis mercure. Tip makiyaj sa a te fè figi a gri, plise e l te vin genyen anpil sikatris. E l te menm konn arive pete po a. E tout tan sa ap pase, plis po a ap dejenere, se plis makiyaj yo te konn mete pou yo te kouvri enpèfeksyon sa yo. Menm si ke yo pa te janm demontre kisa k te koz lanmò l an 1603, li te gen fatig, tèt fè mal, pwoblèm gastwo-entestinal e menm pwoblèm newolojik. E kiryezman, tout sa yo se sentom anpwazònman o plon. Nou menm, n a fè pwòp konklizyon pa nou. Abòne ansanm avèk paj la e pataje videyo a pou plis videyo konsa.